Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Ebre chapitre 12, vèsè 2. Ann kenbe je nou kole sou Jezi. Se nan li konfyans nou soti, se li menm tou k ap kenbe nou nan konfyans sa a jouk sa kaba. Li kite yo fè l soufri sou kwa a. Li pa t pran wont sa a pou anyen paske li te toujou chonje apre l te fin soufri a, Bondye t ap fè l kontan ankò. Bondye t ap fè kè l kontan anpil. Ki fè koulye a, li chita sou bò dwat fòtèy Bondye a. Tit meditasyon an: Yon lavi ki santre sou Kris la. Yon lavi ki gen lafwa solid pa vini otomatikman oswa san okenn efò bò kote nou. Malgre ke efò nou yo pa sove nou, kwasans espirityèl mande pou nou kapab gen apwobasyon tout mwayen Bondye bay pou kapab ede nou mache fidèlman avèk li. Nou dwe aplike sa yo tankou: Aprann nan lavi ewo lafwa yo, tankou sa yo nou li nan Ebre chapitre 11 la. Lè nou konnen ke lòt moun te travèse Lamè Wouj, yo te sibsiste anba tanpèt nan lavi yo ak lafwa, ankouraje nou lè sa a pou nou kapab pèsevere. Dezyèmman, fòk nou kapab debarase nou de peche oswa lòt chay ki enpeche nou adore ak obeyi Senyè a san kondisyon. Twazyèmman, nou sipoze konsantre nou sou Senyè Jezikri, pa sou tèt pa nou, oudimwens sou pwòp dezi pa nou. Kris la te montre nou fason pou nou te kapab viv avèk konfyans kèlkeswa sikonstans yo difisil. Li te demontre yon konfyans pafèt, toujou ak jisteman fè sa a Papa l ki nan syèl la te kòmande l fè, menm ale sou kwa a. Li te andire wont ak soufrans nan konsantre sou lajwa ki t ap genyen pou redanmsyon total pèp li a, men tout sa ou konn poukisa? Se pou glwa Bondye kapab manifeste. Èske w chèche Kris la pou fòs ak pèspektiv pou w kapab kouri kous lavi a ak pèseverans ki ranpli lafwa? M ap envite nou pran yon ti tan pou nou kapab reflechi epi sonje ewo sa yo, tankou Abraram, Moyiz, Jozèf, Jozye, lis lan long anpil, Madoche, pa bliye yo. Ale li lavi yo, kòman sa te pase pou yo. E sa ap kapab ba nou anpil kouraj, anpil ankourajman pou n kapab lite tou, pou n konnen ke menm Bondye ki te la ayè a, li la jounen jodi a, l ap manifeste nan nou menm. Donk, ann pa kite lafwa nou febli. Ann nou konsantre nou sou Kris la, paske se sèl chemen lè ke nou ladan nou p ap pèdi. A wi, se sèl chemen ki sèten, ki san dout. Ke Bondye beni nou.